Jodi a m pral pale de egzamen pipi. Kisa egzamen pipi ye? Kisa analiz sa vle di? Kisa y ap chache nan egzamen sa? E kòman fi oswa gason kapab fè egzamen sa? Ebyen, egzamen pipi, jan nou tande an, se yon analiz lè, pa egzanp, w al fè yon tchekòp kay medsen, w al konsilte, yo fè w fè egzamen sa. Yo fè fanm ansent yo fè l tou pou yo ka detekte kèk pwoblèm ki ka gen nan pipi an. Lè n pale de pwoblèm, sètadi kèk enfeksyon pou yo ka detekte si moun nan gen dyabèt oswa li gen pwoblèm nan ren. Donk, egzamen sa pèmèt li fè l. Kisa analiz sa fè? Pou koulè lan, li detekte koulè lan, odè lan, epi nivo asid pipi an. Donk, kòman w kapab fè egzamen pipi sa? Pou fi, pou fè egzamen sa, li fasil. Jeneralman, lè yo ba nou fè egzamen sa, yo ba nou yon ti flakon, m te kapab di, ki ou dwe pwoteje. Donk, lè w leve, ou just lave men w, ou fè sa yo rele aseo jenital, aseo genital, ou lave e bouboun ou byen lave, ou seche l, epi ou kòmanse pipi. Ou kite pipi an tonbe nan WC an, ou kite l tonbe kòmsi atè lè w ap kòmanse pipi. Epi apre sa, ou mete flakon an anba bouboun nan. Imedyatman ke w vin fin fè sa, flakon anba bouboun ou, ou pa oblije plen flakon an, mete yon kantite rezonab. Epi apre, ou bouche l. Apre sa, ou kite rès pipi ki te fin vide kòmsi nan WC an. Sa se pou fi. Fò w fè atansyon pou pa manyen anndan flakon an, pou pa kontamine l. Paske jan m di w yo, si ou kontamine l, li p ap sòti byen. Lè sa w ap oblije refè egzamen sa ankò. E nou konnen egzamen sa ou leve bonè pou al fè l depi a 7 è nan maten fòk ou nan sant sante an. Donk, e sa k fè m pran ti tan m pou m fè videyo a, paske gen anpil nan nou ki pa kapab fè egzamen an byen. Menm lè yo ekri l an kreyòl, men nou pa fè l byen. Nou toujou refè egzamen an, lè konsa, mwestra oswa echantiyon an, li toujou soti pa bon, nou oblije rele nou nan telefòn pou nou vin refè egzamen sa. Alò, nou menm ki gason, n ap fè menm bagay la tou. La sèl diferans, nou konnen gason an li menm li toujou gen yon ti spèm ki rete anndan pati an, jenital lan. Donk, lè l ap pipi, li sipoze fè menm bagay la avèk fi an. Premye jè pipi an, li kite l tonbe. Men dènye an, nan rien du monde, pou anyen, anyen nan mond lan, li pa dwe kite l tonbe nan flakon an. Paske ti pipi sa yo konn vini avèk ti spèm. Donk, se kòmsi m te kapab di w, ou fin pipi, ou kòmanse pipi, epi ou kontinye nan flakon an, epi ou just mete yon ti kantite ki rezonab pandan w ap pipi nan flakon an, epi answit ou fin pipi nan WC an, ki trè enpòtan. M p ap mande nou pataje videyo a, paske enfòmasyon an, si nou wè l ap itil nou, m ba nou dwa dotè pou nou pataje l. Si nou wè l ap itil nou. M pa ka fòse nou pran yon bagay ki ap bon pou nou, ki ap itil nou. Donk, l ap sou paj YouTube mwen, Joanne Guersin, epi l ap sou paj Info Salud, paj sante an, l ap disponib. Si w santi l itil, w ap pran l, ou pataje l avèk zanmi w. Si l ap itil ou, m pa ka fòse w pran yon bagay k ap bon pou ou. M te kontan prezante ribrik kòman w kapab pipi, e fè egzamen pipi, examen de orina oubyen prueba de orina avèk nou. Se te Joanne Guersin, n ap jwenn li sou paj Info Salud.